Pèsonaj sa n ap gade sou ekran la, li manke pran nan bon pikan kwenna. Donk, se yon videyo mwen resevwa jodi dimanch la la ki se 9 out an 2026 la. Ebyen, kisa k gen nan videyo a? M ap fè yon rezime pou nou. Alò, pèsonaj la se yon moun, bon, ki te nan prizon nan Mibalè. Ok, nan Mibalè, nou konnen lè prizon te kraze 31 mas la. Ebyen, granmoun nan fè, bon, pèsonaj la fè konnen, se nèg Jeff yo ki te mete l deyò nan prizon an. E nèg Jeff yo te ba l ni li menm avèk yon lòt gwoup moun, donk, ki te evade nan prizon an, ebyen, kay pou yo abite nan Kanaran. Ebyen, mesye a ki abitye al fonksyone avèk Taliban yo nou konnen ki nan komin Mori a, ebyen move chans pou li jodi, bon, m pa vle di jodi dimanch lan paske yo di m mache pyè pa anyen, se jedi avèk dimanch li fonksyone. Donk, men se jodi sa, dimanch lan la m resevwa videyo a. Ebyen, move chans pou li, l al kot nèg Pyè Payen yo. Genlè l t al chèche mwayen nan men yo paske l di li abitye al fonksyone avèk nèg Jeff yo, li abitye al dèyè mwayen nan men yo pou l manje. Ebyen, jodi a la, bon, m mèt di jodi dimanch lan la, ebyen, l t al nan mache Pyè Payen an kot nèg yo, li pa jwenn nèg yo. Donk, nan retounen l, li wè yon lòt baz, li panse se menm nèg Taliban yo, poutan se nèg Kapyat yo, alò kowalisyon Kapyat la, se sou nèg sa yo l al tonbe. Ebyen, nèg yo menm ki pa pale, yo kite granmoun nan pale nèt. Donk, pèsonaj la fè konnen, donk, apre Bondye nan syèl la, se Jeff Kanaran ki mete l, ki fè l moun li ye jodi a la, paske se Jeff ki lage l nan prizon, se Jeff ki te ba l kay pou l rete, se Jeff ki te fè l ap fonksyone. Ebyen, mesye Kapyat yo, nèg kowalisyon yo, kite l fin pale nèt. Apre lè granmoun nan fin vide vant li nèt, donk nèg Kapyat yo fè konnen, yo menm yo pa nèg Jeff yo, yo pa nèg Taliban yo, se nèg k ap goumen kont nèg, bon, nèg Jeff yo, ok, nèg Jeff yo ki nan Mori a. Donk, m ap gade pèsonaj la, ki tèlman sezi, lè l fin tande se pa avèk nèg Jeff yo l ap pale. Pandansetan, li te gentan fin vide vant li nèt bay mesye Kapyat yo, bay mesye kowalisyon yo. Donk, nan videyo a, nèg kowalisyon yo fè konnen yo pa touye pèsonaj la, ok, yo pa touye l. Okontrè, yo ba l lajan, yo di l pou l ale. Men se yon moun ki abite nan liy Senmak la, wi. E mesye pèsonaj la fè konnen se nan liy Senmak la li menm li abite. Donk, bon, m pa ka di anyen, men se kowalisyon yo, yo pa chwazi fè l mal. Donk, yo kite l ale. Donk, yo pa fè l anyen. Ok, yo pa fè l anyen. Donk, antouka, n ap swiv. Men, bagay yo grav, wi. Bagay yo grav. W ap gade jan pèsonaj la ap di l grangou, mesye, jan grangou ap touye l. Donk, pafwa se nèg Jeff yo k konn jere l. Wè, mesye, yon pèsonaj konsa, mesye, pou wè grangou, mesye. Antouka, m byen kontan, nèg Kapyat yo, yo pa touye l, yo fè l retounen nan li, men nan liy Senmak, li fè konnen se pandan prizon kraze, nan Mibalè, donk nèg yo mete l deyò. Men, èske bagay sa pa gen yon pwoblèm ladan l? Si se nan prizon l te ye, pa bliye Mibalè se prizon nèg Jeff yo te kraze prizon pou yo mete tout prizonye deyò. Donk, si kounye la misye prizon te kraze, kounye la li twouve l nan Senmak, e kote l pale a la se Senmak l ap viv. Èske sa posib? Donk pou prizon kraze moun sa nou pa konn kisa l te fè, ki zak li te fè. Donk li deyò, li fè yon pil tan ap viv bò kot nèg Jeff yo. Donk kounye la ou tande li Senmak. Antouka, n ap swiv, n ap gade kijan sa prale, men bagay yo anpil nan peyi Dayiti. Pa bliye pataje videyo, abone, n ap retounen.